Anverite, se te konsa. L ap rive yon jou, gon lè k ap rive, menm mache moun p ap ka mache nan lari. Paske, egzanp, gade yon aksyon Babekyou fè. Pandansetan, lapolis te dèyè ti nèg la. Babekyou jwenn li, li mennen l bay lapolis. Kounye a, men yo akize l. Tout sa se yon kesyon de rayisman. Sa vle di lè moun nan bezwen detwi w, li chèche nenpòt fason pou li detwi w. Konprann? Kounye a mwen tande Babekyou pral poze kandida, bagay. Kot bagay sa pral ye? Kiyès k pral vote Babekyou? Hein? Kiyès ki pral vote yon bandi? Hein? Kiyès ki pral fè sa? Men, sa pa otan tou pou n ap detwi moun nan konsa. Konprann? Babekyou se bandi ke l ye. Konprann? Mwen menm se pa paske m pou Babekyou. Men afè di konsa wi Babekyou ap fè sa o paske li pral poze kandida bagay. Mezanmi, ann pa detwi moun konsa. Mwen, sèl mesaj ke m te ka fè pase pou bandi yo, mezanmi. Nou gen frè, nou gen sè, nou gen manman, nou gen papa, nou gen fanmi, mezanmi. Ann pa aji konsa. Lè nou fin tiye yon moun, ki kòman nou santi nou pandan lè nou kouche, lè n ap reflechi? Mezanmi, bandi pa bay anyen. Nou touye moun nan jodi, demen si vle l ap mouri. Ann pa fè l konsa, mezanmi. Ann pa fè l konsa. Gen de bagay Bondye wè. Bon, gen de bagay n ap fè. Bondye te ka aji, wi. Men non, li kite nou pou dènye jou a, mezanmi. Bandi yo, pran konsyans. Sa te ka rive yon ti sè nou, sa te ka rive yon ti frè nou, sa te ka rive yon fanmi pa nou. Men poukisa se nou menm k ap fè yon lòt sa? Ou konnen si nou tout pran konsyans peyi Ayiti ap viv, ap pi mye? Tout tan ke bandi yo pa pran konsyans, pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen k ap chanje Ayiti non. Se pi mal l ap vin pi mal. Mesaj sa m fè pase pou Ti Lapli, pou Babekyou, pou Ti Mepri, pou Odma, pou Krisla, pou tout bandi yo nèt. E m swete ke nou pataje sa. Pataje l pou yo wè l. Mezanmi, peyi a, jan peyi a ye a li pa bon. Jan peyi a ap fonksyone a li pa bon. Li pa bon menm pou nou. Yon bandi, yon moun ki met tèt li nan bandi, li pa lib. Mwen menm m ka leve jodi a la m ka di konsa wi ke m ka pran lari jan m vle. Men yon bandi, yon bandi kay, yon moun kay met tèt ou nan bagay konsa, se kòmsi se ou mouri, ou mouri ke w pap viv. Poukisa? La, tout moun gentan konnen se yon bandi ou ye. A nenpòt moman ke lapolis ta kontre ansanm avè w, y ap tou prèt pou yo arete w, pou yo kondane w nan prizon. E lòt bandi parèy ou kontre ansanm avè w, y ap tou prèt pou yo touye w. Mezanmi, mwen poukisa mwen menm pou m ta al met tèt an nan yon bagay konsa? Mwen menm, menm si w ta ban m, menm si w ta ban m Ayiti entèl, m pa t ap janm met tèt mwen nan bagay konsa. Poukisa w konnen? Paske m pa ka, e pa pou lajan pou m pral met vi m an anje. Konprann? E pa pou kòb pou m pral met vi m an danje mezanmi. Hein? Gade ke kòman Babekyou ap moutre, ap moutre yon moun. Mezanmi, si ke li t ap travay ansanm avèk Babekyou, èske se konsa ke li t ap moutre l? Hein? Èske se konsa ke li t ap parèt ansanm avè l mezanmi? Hein? Èske se li menm ki ta pral kenbe moun nan? Hein? Mezanmi, ann pa chèche detwi moun konsa. Mwen menm m pa pou Babekyou. E m pap janm pou Babekyou. Konprann? Men, ann pran konsyans. Ann pran konsyans bandi yo. Ann pran konsyans medya yo. M ka konprann ke nou bezwen views. Konprann? Nou bezwen fè ti kòb an nou sou entènèt la. Men se pa konsa pou n ap chèche, pou n ap vire bagay yo. Jodi a ke ou tande yon bagay, demen se pou tout yon lòt bagay ankò, sou menm bagay la ankò, mezanmi. Hum? An verite, si nou pa pran konsyans, si nou pa pran konsyans, e Labib di sa, yon moun ki touye yon moun ansanm avèk yon epe, menm si li pa mouri pa epe, lè l ap mouri, l ap mouri mal. Men m pa wè poukisa m ap viv pou se nan bandi pou m ta pral lage kò m. Sa k pi rèd la, e menm Leta yo ankò wi, k ap ba yo kòb, k ap achte zam pou yo. Hein? Nèg sa yo pa vwayaje, kote yo jwenn zam sa yo? Hein? Yo pa vwayaje, kote yo jwenn bagay sa yo? Mezanmi, Ayiti pa gen gouvènman, Ayiti pa gen, pa gen gouvènman an Ayiti. Tout sa, tout gouvènman ki gen Ayiti se kraze peyi a. Yo tout nèt son sèl bagay ke yo gen nan tèt yo se kraze peyi a. Men, o dènye jou a, Bondye ap pale ansanm avè nou. Bondye ap pale ansanm avè nou. E fò nou gen kran pou nou reponn. Paske, nou mechan. Nou mechan anpil, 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 anpil. Lè w ap imajine, tankou Babekyou, yo di lapolis dèyè l. Pandan lapolis dèyè l, li kenbe yon moun, li mennen l nan komisarya. Imajine w, m panse ke lapolis te ka tou met men sou li non. Men non! Men non! Mezanmi, poukisa? Poukisa n ap fè peyi a konsa? Poukisa n ap fè peyi a konsa? Pandansetan, gen moun k ap di konsa wi ke jèn yo kite Ayiti. Bon, jan peyi sa ye konsa la, kiyès moun? Ok, bon, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m kite Ayiti yon bon moman, yon bon tan. Gade ki kòman bagay ap pase Ayiti, gade ki kòman bagay yo ye an Ayiti. Hein? Kidnape moun nan, mande moun nan 100 000 dola. Pandansetan, menm 100 000 goud moun nan pa ka jwenn. Konprann? Men, poukisa? Lè nou mande moun, lè nou kidnape yon moun, nou mande 100 000 dola, mezanmi. Kisa, nan, ou wè moun sa, si moun sa pa fou, si paran moun sa pa fou menm kote a, se paske Bondye kenbe moun sa wi. Hein? Gen moun ki gran, ki piti, ki gran, ki poko janm konn sa k rele kòb sa. Bon, n ay mande yon kòb konsa, se pa touye nou touye moun sa ankò? Hein? Se plizyè ka wi. Mezanmi ann pran konsyans non bandi yo. Nou gen ti frè, nou gen ti sè, nou gen fanmi. Ann pran konsyans. Ann pran konsyans. Vi sa pa bon pou nou. Nou menm nou menm nou ka konnen, nou ka konnen kote nou ye a nou asire. N ap fè gwo zak, n ap bay. Men li pa bon pou nou. Pi devan n ap wè sa. Menm moun k ap ban nou kòb pou n ay detwi moun yo. Se menm moun sa, se menm moun sa yo k pral fè, pral peye lòt pati pou detwi nou. Ann pran konsyans, ann pran konsyans. Moun k ap pote kòb ban nou pou n achte zam yo, moun k ap pot zam ban nou yo, moun sa yo, fè yon bagay ansanm avè yo. M pral di nou yon bagay. Ou wè si moun k ap met nou anfas pèp la, k ap pote zam ban nou pou fè gwo zak yo, nou te koresponn ansanm avè yo, anverite sa t ap kanpe.